Bonjou, bonswa tout moun, nou se Nsou TV e jodi a nou gon pèsonaj ki depase prezantasyon avè nou ki se yon moun ke m pa ka prezante. Kòman sa ye? Di piblik la kiyès nou ye? Frè m, anfòm, m salye tout moun k ap gade, se yon plezi men pou nou fè ti pale. E m di moun yo, ou bezwen mete m nan pwoblèm avèk nèg TikTok. Paske m tande w di m konsa, ou pral fè yon pale pou polis an jeneral. M pa gen pwoblèm, nou pral eseye, nou pral gade kisa bagay la ka bay. Ann ale. An gwo, di piblik la kiyès ou ye, kiyès mesye sa ye, kiyès pèsonaj sa ye. Bon, m se Chérubin Esaü, jan tout moun konnen l, e m se yon animatè, m se yon jounalis de fòmasyon. Jan pale de tèt mwen, toujou yon egzèsis difisil pou mwen. Ok. Men, m ta ka pi alèz si w poze m kesyon, separe mwen epi m Ok, dakò. E an pasan, m ap felisite w paske sensèman, ou trè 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 bèl platfòm, platfòm kote ke w ap fè de bagay ki pèmèt jèn yo an rekonèt plis, sa fè vrèman fè m plezi. E ou soti kòm yon modèl pou yon pakèt jèn k ap vini paske nou prèske nan menm jenerasyon, e sa vrèman fè m plezi. E an gwo, depi kilè cho sa pran nesans? Kote w soti avèk ide sa pou fè bagay sa? Bon, dabò, fò m di moun yo, m te nan radyo tradisyonèl, alò m te nan medya tradisyonèl avan m te nan rantre nan medya dijital. M te nan fè yon pakèt eksperyans radyo depi lè, depi an 2018. M te fè radyo 10 FM 104.7, m pa sonje. Epi apre sa m te vin fè yon radyo ki se radyo Sodec FM ki te Boutilye, 104.1. Ok. Soti ladan l, m vin ale nan Storm TV. Epi m te fè radyo Tele Storm avan, ki se 106.5 FM. Soti de radyo a an 2020, m travèse sou televizyon an, kote m te sou chèn 2. M te gen yon emisyon televize ke m te konn ap fè, yon magazin le maten ki te rele Chronomat. Alò m te ko-prezantatè ladan l avèk mentò mwen ki se Zrèk Norelia, ki se youn nan moun ki te ouvè pòt mwen nan radyo sa. Donk an gwo, se te la ide a te kòmanse. Epi afòs ke m santi men ba yo gon sòt de tranzisyon k ap fèt, epi m di tèt mwen, ban m tou pran devan, pou se pa lè bagay la kòmsi an vòg, pou se lè sa mwen m pral entegre m ladan l. Donk m te fè premye pa a, epi jodi a men, kòman ou konprann eksperyans lan pa rapò a ke ou fè radyo tradisyonèl epi ou vin nan radyo dijital? Kòman ou konprann pèfòmans lan, eksplwa ke ou fè tout sa, kòman sa ye egzakteman? Bon, se yon bèl eksperyans men ki montre ke men nou travay, se pa kado, nenpòt sa k rive se pa kado. Li montre tou kòmsi gen de pi gran men ki atenn de nivo, lè yo te konn ap eksplike istwa yo, kòman yo te konn travay, li montre ke se te yon verite. Donk, li montre ke avèk volonte yon nèg ka atenn objektif ou, avèk detèminasyon, avèk fòs, avèk disiplin, ou ka atenn nenpòt somè. Donk, kòm eksperyans pou mwen, kòm pwofesyonèl nan medya, li montre m ke se sèlman tan ki chanje, men se pratikman la menm choz, se menm metye a, plus rien n'a changé. Se tou senpleman yon kesyon de tan, epi ki yon kesyon de fasilite ladan l tou. Paske li te parèt pi difisil otrefwa pou yon nèg te emèje nan medya, kontrèman avèk jodi a. Malgre tou, jodi a, gen plis risk tou. Men, pa rapò a ke ou konnen jan yo kritike medya, sitou nan peyi pa nou an, jan ke medya yo, yo montre ke nou se machann mikwo, nou se sesi, nou se sela. Men, kòman ou konprann reyalite sa a? Èske ou menm ou twouve anbyans lan pozitif pou ou? Bon, li pa pozitif. Si gon kritik ki negatif, men, li pa ka, m pa ka pran plezi ladan l. Men tou senpleman, m ka di, pou nèg yo fòme tèt yo davantaj, jere tèt yo, epi pèmèt ke gon lòt naratif otou de medya a menm. Sèlman sa m ka di. E bon, pou nou fini, se te yon plezi pou nou te kapab fè yon ti pale, mesye Chérubin. E tan an vrèman kout, vrèman limite. E jodi a la ou twouve w a Cap-Haïtien, ou vin nan konsè sa a la ki se Teddy Hashtag k ap fè yon mega konsè. Nou mèt prepare nou, nou mèt prepare nou, nou pa jwenn koze. Ou se mèt seremoni an. Wi, wi, nou mèt prepare nou. Ebyen, se yon plezi. Epi, rèd, rèd, kenbe la, pa lage. Ok, bro.